Kounye a tout nèg mwen ki fache yo mesye. Kounye a Guy Wewe. Ou moute sou plato ou, ou fache, ou di ou gen pitit. Menm jan ou gen pitit fi a, m gen pitit fi tou wi. Sèl diferans ki gen ant pitit fi pa m nan avèk pitit fi pa w la, pitit fi pa m nan l ap pran tanperaman papa l. Pitit fi pa m nan, moun k ap kraze peyi a, l pa pral lonje mikwo nan bouch yo. Si l ta vle fè menm wout avèk papa l. Sa ke ou menm m pa ba w garanti ke w genyen. Paske Guy Wewe, Liliane pa yon fanm? Liliane se yon fanm, Guy Wewe. Donneur de leçon. Eske Liliane Pierre Paul se pa yon fanm? Ant promo prepare w pou pran zen. Lè papa w Michel Martelly kite peyi m mache t ap antre tout longè anndan Liliane, kisa w te fè? Ou te defann Liliane? Mwen menm, m potko lan politik, m t ap fè emisyon spò, e bagay sa te viral sou tout rezo sosyo a, m te reponn Martelly nan emisyon spò Tizibom. Pandan ke m pa t menm t ap fè mizik, m pa t menm t ap fè emisyon politik. Guy Wewe, ou se yon ti parvenu. Bon, ou pa menm gen, ou pa ka yon parvenu. Ki vin nan Pòtoprens, ou soti Pòdepè ou vin Pòtoprens, ou panse pou yon bagay gen de moun fò achte figi yo. Se sa k fè ou dekante moun, gen moun ke w di ke w p ap pale avè yo, Paske moun sa yo, ou pap asosye imaj yo avè yo. Bon ou asosye imaj ou a Michel Martelly. Ou asosye imaj ou avèk lè Martelly. Tout lajounen m te konn wè wap ba yo mikwo pou yo pale. Ou lan bandi, donk te wap ba moun sa yo mikwo pou yo pale tout lajounen m wè avè yo. E lan bandi legal ou ye wi.